fòk ay Jakmèl Sidès an gen gouvènè. Fòk Sidès la gen gouvènè, fòk Lwès la gen gouvènè, fòk chak zòn yo gen gouvènè. Nou pa depann de la République de Port-au-Prince. E fòk awondisman yo, chak awondisman yo gon senatè. M pa kapab al fè kanpay, pa egzanp, m kandida o Sena, m pral fè kanpay nan Tyòt ke ankenn moun pa konnen, men non m yo tande. Lè m rive Gran Gozye, ankenn moun pa konnen m, se non m yo tande. M gwo kochon blanch tankou jan nèg la te di m ye a, m pa pè kon nèg di m kochon blanch, m kapab di w kochon nwa tou. Misye di m kochon blanch kòmsi m pral pè. M di men sa pa fè anyen, gen kochon blan, gen kochon nwa, gen kochon nwa e blan. Donk, mwen ri sa yo, awondisman, pa egzanp, men menm, ki gen awondisman de Benè, lawondisman de Jakmèl e lawondisman de Bèlans. Il faut que nou di a gouvèneman an, il faut que un sénateur par arrondissement. Maintenant, si gen yon lòt vil, si gen yon lòt, m ap di yon lòt vil, yon lòt komin, yon lòt depatman ki genyen 8 ou 7 arrondissement, eh bien, on va voir comment on peut arranger ça. Èske nou ka fè, nou pral gade kijan pou nou fè l. Èske awondisman sa a gwo, èske l pa gwo, kijan pou nou fè l, n ap ka antann nou. Men, maintenant quand vous me dites de poser ma candidature, même si je suis dans une équipe, se lekip ki pral pote mwen. Men quand je suis arrivé à Côte de Fer, qu'est-ce que je vais dire? Lè m te rive Côte de Fer, se tout ekip mwen ki te la. Depite Guirand, depite tout nèg yo ki te la. Se chans pa mwen. Lè m rive Belè, se depite Malèb ki te la. Bon, depite Lavale an, lè m rive sou Lavale, bon, misye manke fè m pèdi. Etzer e moun mwen, li manke fè m pèdi eleksyon. Paske tou senpleman, li yo pa voye manda bay pou li, li kraze eleksyon nan zòn nan. E kote m te pi fò a, se la Montagne de Jacmel. Alò, youn nan kote ki te pi fò yo, se la Montagne de Jacmel. M tèlman fò nan depatman mwen, nan komin mwen, m pa fè kanpay nan komin de Jacmel. M pa fè yon kanpay. Tandiske m te oblije al nan mòn, nan lòt seksyon kominal yo, m monte nan andeyò, m ale nèt jiskaske gen de kote m rive, menm dlo pa gen. Bon, sa m pral di moun sa yo? Lè m rive sou yo, m gade ba yo, m di moun yo m pral, m pral eseye. Men bon, defè m pa t pwomèt. Paske sa m pral di yon moun, lè m rive lakay ou, menm rive m pa ka rive. Menm rive m pa ka rive. Lè m rive nan zòn nan, m ap gade moun yo, jan moun yo ap viv. Sèl bagay m di moun yo, m ap voye 2 fèy tòl pou nou. M pa gen anyen m gade ankò non. Bon, menm, menm, menm pou m rive, pa gen wout. Kounye a, m pral di moun yo m ap fè wout. Bon, m p ap janm ka fè wout la. Un sénateur, m ka mete l nan bidjè a, epi nèg yo, nèg yo, nèg yo pran bidjè a, yo fè sa yo vle avè l, yo pa okipe mwen. Donk se. M te majistra Jakmèl, m te di nou achte kay madan Lamatin. Depi menm avan m te majistra. Nou kite madan Lamatin de regrete memwa kote li a, achte kay la. Kay ki te an bwa a, ki te pou Monsanto. L achte li. Kay la te fè kafou a an bwa. Make non Bolivar ki te vin la, Simon Bolivar te dòmi nan kay sa pandan plis ke 2 semèn. Nan Jakmèl. Yo ba l lajan. Yo ba l zam e yo ba l moun, yo ba l Ayisyen ki pou al goumen pou yo, ki vin fè ce qu'on appelle la Grande Colombie, le Venezuela, la Colombie e tout lòt yo. Se te yon sèl drapo ki te fèt alepòk, jiskaske listwa, lè yo vin separe, chak moun pran ti bò pa yo, patati patata. Enben, la Grande Colombie yo te rele l. Donk, Bolivar te, Simon Bolivar te trete pou tout Grand Kolonbi a, menm jan nou menm nou te goumen pou lil Ispanyola. Se la menm choz, wi. Men Espanyòl yo te kanpe laba yo menm, nou menm se Fransè ki te bò kote nou. Ou konprann? Donk, men mwen ta swete ke Jakmèl, m tande PHTK pèsonèlman te rele ekip mwen, yon moun nan ekip mwen, pou yo te mande l pou l te fè manifestasyon. M di PHTK, ret nan wòl ou tande, Liné Baltazar avèk, ki m bliye non salopri ki te rele a. Ret nan wòl ou tande, paske si te gen gouvènè, gouvènè m di, m pa di delege, si te gen gouvènè anndan peyi an, e sa fè m ap mande RPPD, Rassemblement des Patriotes Progressistes ke m ap dirije, nou mande, nou mande pou, mèsi, hein, Ekwatè, Bolivi, Kolonbi, Venezuela, m pa gentan wè kiyès, se di nan, m al gade talè. E donk, se yon bagay ekstrèmman, se yon bagay ekstrèmman k ap fèt la. E ekstrèmman enpòtan k ap fèt la. E mwen pran mwen menm di kote rizib, paske je peux dire que le gouvernement, oubyen tout gouvènman ki pase yo kapab fè, paske si nan 2 semèn nou met Jakmèl up to date, yon vil ki pa gen kouran depi 2 zan, 3 zan, depi aprè foutbòl, nou bay kouran chak aprè midi kounye an, je m'excuse, je comprends kòman, kòm yon lidè, kòm yon moun ki te senatè, kòm yon moun ki te majistra, kòm yon antreprenè, kòm yon moun k ap viv e k ap fè politik, k ap gade, mwen konprann ke il faut ke nou resevwa prezidan yo, prezidan an kòrèkteman. Je comprends. Men aprè le départ du président, m ta swete ke nou kenbe, menm lè nou pa ka kenbe menm dinamis lan, men le minimum. Pa egzanp, mete, fè bouche tou nan vil yo, rive jiska Raymond Lèben, jiska Peredo, e wout lan, pase men sou li, wout sa yo Preval ki te fè l nan kòb Petro Caribe. E sa fè m toujou renmen di nou, ti moun ki gen 30 an k ap pale kounye an, nou pa konn istwa. Kòb Petro Caribe a, li kòmanse depanse depi sou Preval. E se kòb Petro Caribe a ki te fè wout Jakmèl rive Marigo. Donk, se sa fè m toujou gon yon ti frap ke m bay Liné Balthazar, paske vous avez des choses à raconter. Et pourquoi ou pa rakonte yo? Poukisa nou pa rakonte yo? Il faut nou retire kèk dèt sou do nou. Èske w konprann? Donk, PHTK te rele ekip mwen, youn nan nèg ki kowòdonatè mouvman, youn nan pi gwo nèg anndan pati a, pou l mande l pou n ta fè dezòd. M di PHTK, fuck you, tande. Again and again. Fuck you. Le Jacmelien est différent. E sa m te konn di lè m te majistra Jakmèl. Paske Preval, m t ap fè kanaval Jakmèl. Se nan blakawout. Lè sa m te majistra. Epi kanaval mwen pase kòrèk, m pa t gon moun ki te mouri, ni blese. Le landemen, lè m ap bay, lè m ap bay, ou mèt voye yo, cheri a, ou mèt voye yo, voye yo, m a gade yo aprè. M a gade yo aprè. Lè Preval rele m le lundi maten, lè sa m bay konje nan vil lan, paske lè kanaval Jakmèl se yon dimanch avan kanaval nasyonal la, mwen bay konje nan dimanch, nan lendi pa m nan, epi Préval m'a appelé pour me dire, Monsieur le maire, comment ça va? Misye te toujou yon ti bagay jovyal. Epi misye di mwen, bon, m sezi wi, m wè Jakmèl fè kanaval, pa gon moun ki blese, pa gen moun mouri, pa gen anyen, tandiske Pòtoprens se 10 moun mouri, 70 moun blese pou premye jou, 200 moun. Epi m reponn li, m di l, le Jacmélien est différent. M di l nou diferan. Nou te diferan vre. Se kounye an kokorat antre nan vil la, kokorat ap fè politik, kokorat ap kraze vil la. Vil la, lè m te majistra, c'était une grande ville de nom. Menm si ekonomikman, c'est une petite ville, mais c'est une grande ville de nom. Et le Jacmélien était, à cette époque, différent. Paske Jakmelyen an te konn netwaye devan pòt lakay li. Lè m te majistra Jakmèl, malgre m te mete kamyon maten e apremidi pou netwaye vil la, men moun yo te konn fè ti efò yo tou. Èske w konprann? Yo te konn fè ti efò. E lorsque j'avais mes 17 ans, pa t gen fatra ditou Jakmèl. Pa t gen fatra ditou Jakmèl. Donk, tout moun te pwòpte e pa t gen kamyon. E pou n al mande granmoun yo kijan yo te fè, wi. Kijan yo te konn fè, wi. E pou n al mande granmoun yo kijan yo te konn fè lontan, wi. Kijan yo te fè pa kochon menm jan avè nou jodi a. Fò n al mande moun yo sa, wi. Fò n al retounen ann aryè pou n konn kijan moun yo te fè ranje vil Jakmèl. Netwaye epi flè devan pòt kay tout moun. Fò n al mande ansyen moun yo, wi. Kijan yo te fè fè la Citadelle Laferrière? Kijan yo te fè fè tout gwo kay, tout gwo bèl kay Olopson, tout bèl kay ke nou te konn fè lontan yo, kouman n te konn fè yo, wi. Se pou n al mande moun yo. Paske nou se yon pakèt bann kokorat. Ou konprann? E se yon pakèt bann kokorat kounye an. Èske w konprann? Paske jodi a la, m fin manje bagay nou, m lage l la ri. Jodi a la, si m ap di nou ke Jakmèl jodi a, dans l'espace de 2 semaines, ce gouvernement mete Jakmèl up to date. Kouran, 4 è pou X oubyen pou minui, m pa konn konbyen li a, 11 è, j'ai oublié de demander. Mesye, m fè yon lis pou nou, pou moun Jakmèl. Men ankò yon fwa, m di nou, men menm kòm ansyen majistra, ansyen senatè, je ne suis pas à Jacmel, men si m te Jakmèl, m t ap batay pou bagay sa pase byen. E m t ap batay pou l pase byen paske nou ka gen, menm si la ville de Barranquilla en Colombie te jimle avè nou depi sou madan Stèn Beauduy ki te premye fanm majistra Jakmèl, si je me rappelle bien, parce que lorsque je suis arrivé comme maire de la ville, de ma ville, anndan meri an m te jwenn jimlaj lan ki te kwoke, alò siyati nou yo ki te kwoke dèyè tèt mè la. Donk, nou jimle deja avèk Barranquilla. Se poutèt sa, Jakmèl gon zòn ki rele Avenue Barranquilla. Se pa konsa yo rele l Avenue Barranquilla. Se paske nou te jimle avèk Barranquilla an Kolonbi. Donk, te m di pou nou, medam e mesye, premye bagay nèg yo fè, yo ranje, yo fè yon asenisman total kapital devan èpòt la, ki te toujou gon tou sal, rigòl, dlo, lòbèy. Nèg yo mete ayewopò a up to date. Yo mete twonson wout depi Sensi jiska avni Barranquilla, nèg yo ranje sa nèt. Bay chofè taksi ap plenyen depi 1804, wi. Yo netwaye tout egou yo nèt. Yo netwaye egou yo nan vil la nèt. Yo aseni tout plas la, plas Toussaint Louverture lan, ki te toujou gen bagay, yo clean sa clean, yo di mwen. Yo pentire meri an, yo pentire meri an. Yo netwaye mache an fè a, mache an fè a se yon mache istorik ke, ki yo te, lè tout bagay te boule nan Jakmèl, te gen anpil nan vil la tou, ki kay ki te sòti Bèljik. E m kwè bagay la te rele, konpayi an te rele Fort de Bruges. E si je me rappelle bien, si m pa fè yon fot, e se nan konpayi sa ke yo te achte tout ansyèn bèl mezon ki fèt an poto yo. Paske Jakmèl te gen yon zòn, Jakmèl gen 2 dife k pase ladan l, youn anba lavil, youn sou Belè. Sa k anba lavil la te boule kay tout gran nèg yo. Alepòk, se te moun, se te anpil, se te blan ki te nan Jakmèl, e Olandè, te gen anpil blan nan Jakmèl, te gen anpil milat tou. E paske Jakmèl, se pa gen 25, pa gen 30 an. Pa gen 30 an depi milat yo kite vil lan. E lòske m te piti, prèske chak kay te gen yon milat ladan l nan Jakmèl. Donk, osi byen a Jeremi osi, m p ap pale pou Jeremi, moun Jeremi a pale pou li, e ki te bay Sansarik, men yo te tiye anpil. François Duvalier te tiye anpil, paske konplo a, te gen nèg Sansarik ladan l, te gen yon pakèt moun ladan l ki te pou tiye Duvalier. Donk, te gen anpil kay ki te sòti Bèljik, e ki te vini, epi nèg yo te annik, apati de boule yo te boule a, nèg yo vin avèk kay la, yo tout monte avèk de bèl achitekti, de bèl bagay, jiska prezan yo la. Nèg yo annik vise, blan vini sot, bèlj vini sot nan fò a, kot bagay la te rele Fò de Bri, paske se sa yo te fè sèlman, de gwo, bèl poto, bèl bagay, yo te fè, epi nèg yo vin monte kay yo. Donk, pa t gen dife ki te posib ankò. Donk, se poutèt sa, anba lavil la, nan rue du Commerce lan, w ap wè, nan Jakmèl, w ap wè, tout ansyèn mezon yo fèt avèk bagay ki sòti Bèljik. Se yon ansyen majistra k ap pale, m konn vil mwen, e je connais l'histoire de ma ville. Donk, se sa k fè ke lè w desann nan zòn nan, w ap jwenn tout kay yo a 90 pousan, se bagay ki te sòti Bèljik, kay yo sòti menm jan avèk mache an fè, ke nou rele mache an fè Jakmèl la, enben, li menm tou, se menm kote ke li sòti, e nèg yo te gen bon inisyativ, Alcibiade Pomperat, te te gen anpil nèg ki te gen anpil gwo inisyativ. Sa fè m di nou, nèg lontan yo te pi eklere pase nou. Nèg lontan yo te pi eklere pase nou. Jodi a la, nou plis ap fè de gwo beton, gwo bagay, men nèg lontan yo te, nèg yo te kòmande. Bon, pou yon nèg ki a 60, 80 an, 100 an, ou wè pa t gen entènèt, pa t genyen telefòn. Se sou bato pou te pran nan pò Jakmèl la, lè l vin pran kafe pou al an Frans. E se la ou pral kòmande, ou pral kòmande, nèg yo te eklere pase nou. Nèg ansyen yo te eklere pase nou. E pa pi ta ke sou Duvalier, n ap wè ke nou te gen tren. Nou te gen tren, e tren an ki t ap pot kann, nou te gen tren tou ki t ap pote moun. Pa pi ta ke sou, avan e sou Duvalier. Donk, pa bliye tou, nan epòk sa yo, nou te gen sinema, nou te gentan gen sinema. Nèg ansyen yo te pi eklere pase nou. Nèg jodi a ka konn li pase nèg yo. Men jodi a la, nèg yo pi eklere pase nou. Donk, men mwen ta swete e m pase lòd men menm a tout ekip mwen, de respekte lavil, e pa fè okenn dezòd. Paske gen lòt nèg ki te menm fè dezòd, tankou jan m di nou, m denonse yo, PHTK, m denonse li, ki te rele ekip mwen, ki te bezwen fèmen vil la oubyen pran pòz. Non! Jovenel a été assassiné. Nou tout, men moun ki konsyan epi moun ki ayisyen, ki gen Ayiti nan san yo, nou pa dakò ke yo vin touye yon prezidan lakay nou. Menm si prezidan an te yon prezidan tèt anba, menm si prezidan an te yon prezidan, non, nou pa dakò ke yo vin tiye l. Nou, afè de movèz jesyon de Leta, n ap regle sa avèk prezidan an. Men, tiye prezidan an avèk de moun ki vini sot lòt kote, k antre ilegal anndan yon peyi, epi m wè yon malpwòpte avoka, yon bouzen, yon malpwòpte, yon chawony kanpe pou l ap di w, mesye yo pa t, sa mesye yo t al chèche anndan kay Jovenel? Si yo pa t vin touye Jovenel, sa zam t ap fè nan men yo? Malpwòpte a kanpe l di ke se kouran yo te vin mete. Nan bounda l yo te vin met kouran. M pa konprann non, medam e mesye. M pa konprann. M pa konprann pou nèg antre kay yon prezidan a zam, yo 17, yo 20, sa k mouri, mouri, lòt la kanpe li vin fè 10 goud manje li, paske l tande kolonbyen, li vin fè 10 goud manje li, li di w ke moun yo, se pa touye yo pa. Bon, kisa yo t al chèche kay Jovenel? Ah, yo t al chèche kay Jovenel, yo t al chèche avèk dèlko nan men yo, yo t al anndan kay Jovenel avèk plan pou kouran, m pa konprann sa madanm nan di an non. Yo di lajan fè moun danse. Men lajan fè moun danse vre wi. Alò pou moun al lekòl, bon defè m pa fin fè klas mwen tonnè boule m mwen kontan. Paske m ta fin fè tout klas m al fè 4 an sou ban m aprann dwa, epi se kaka sa m vin konnen pou 1000 dola, tonnè boule m m ta prefere pran pwazon. Tonnè kraze m e dozeni m ta prefere pran pwazon. Alò pou moun kanpe devan yon nasyon ki pèdi prezidan ni, menm lè prezidan est yon prezidan kokorat, je répète, menm lè prezidan est yon prezidan salopri, menm lè 3 milyon moun, 20 milyon moun pa t renmen l, pa gen pwoblèm. Yo renmen Biden? Yo renmen Biden la. Yo ta touye Biden, poukisa yo pa touye Biden? Yo pa ka touye Biden. Paske ou gen yon lòt edikasyon. A pou avoka kanpe, li di ke mesye se afè kouran, yo ta pral regle Jakmèl. Ki bò k gen pou fè kouran idwo Jakmèl, silvouplè? Je suis un ancien maire, je suis un ancien sénateur. Ki bò ki gen nan Jakmèl? Basen Ble pa ka fè l, li pa gen, dlo a pa ase. Ou pa gen dlo pou fè idwo. Bèlans Pichon, li pa ase. Ou pa gen dlo ase ki pou bay tout vil la kouran. Ou pa genyen. Sa Okay la, se Okay sèlman, Okay Jakmèl, se Okay sèlman li kapab bay kouran. Se yon ti bagay yo te fè. E Duvalier te, Jean Claude Duvalier te rebagay li. Men gen de salopri pou moun nan yon peyi. Lè w gen pitit ou, pitit ou di w l pral aprann dwa. Lè w gad moun sa yo, ou di, cheri, chèche yon lòt bagay. Lè m gen pitit mwen la, m di, chèche yon lòt bagay. Si dwa e sa l ye, si dwa se manti ki pou bay, m konnen wi, m konnen ke le avoka, se ce qu'on appelle, il a fait l'avocat du diable. M tou fè yon pase sou li. Kouman pou yon nonm fin antre kay yon nèg, yo fizye nèg la, yo kanpe jiska 7 è di maten nan zòn nan. Epi kounye w di m, Yo pa t konnen. Se sa m ta di fanm sa a. Kòm fouk kilòt ou ka sal, donk m bay vag. M bay vag. Paske men menm mwen di w nèg sa, je suis haïtien. M ayisyen nan tout fant bounda m. M ayisyen e dozeni ayisyen. J'aime mon pays. Je répète, j'aime mon pays. D'ailleurs, j'ai investi. Tout nèg k ap radote, pale kaka, pale koulè, pale sesi, radòt. Nou youn pa envesti la. Twa ka nan nou pa envesti la. Men j'ai investi dans mon pays, là où je suis né, comme disait ma maman. Fleurir là où Dieu t'a planté. Je répète, les phrases oubyen la phrase oubyen m gen di l de ma maman. Manman m te toujou di m sa. Lè m di manman m pral envesti Ozetazini, m pral envesti Sendomeng, manman m di, w ap fleri, flè a ap fleri kote yo plante w la, ou pa gen okenn kote pou w ale. Se ke nan moman de verite la jodi a la, sèl regrè m gen se ke m pa t achte kay. Paske m pa ka gen timoun, epi, ou konprann? M pa, non, sèl regrè m gen. Men j'ai investi dans mon pays. Lè m ap pale, m pale pou peyi m, okenn moun pa ka di m pa pale. J'ai été sénateur, j'ai été maire de ma ville. Si jodi a m mouri, c'est une obligation ke yo met drapo ayisyen an sou sèkèy mwen. Ou menm ou gen dwa ayisyen, fanmi w ka mete l, li ilegal. Yo pa ka pran drapo ayisyen pou yo met sou sèkèy ou. C'est contre la loi. J'ai servi mon pays. J'étais maire de ma ville et sénateur de la République. Donk y ap mete, c'est une obligation lè m mouri, c'est une obligation que la loi dit. W ap mete l sou sèkèy mwen. W ap met drapo a sou sèkèy mwen. W ap kase l apre sa, w remèt fanmi mwen li. Paske j'ai servi mon pays. E m sèvi l avèk respè. Jodi a la, si m kote m ye la, si m ap flannen, si m ka flannen, si moun pa ka ranse avè m, esepte tiktokè. Ki yo di sa tiktokè, tiktokè, m pa konnen. Nèg ki byen fè kòb ap joure. Kite bouda yo, lè y ap joure, kite yo pete nan mouda yo, paske men menm, men m pa ret a moun men menm. M pa ret adan kenn kokorat. Nèg ki pantan, ki parèt sou yon telefòn, l ouvè telefòn nan epi l tonbe joure epi l ap fè kòb. L ap fè kòb, li tonbe joure, l ap fè kòb. L ap kontinye joure. Anvan m tande de gwo nèg k ap pale di yo peye taks. Edo Zenny di manti, nou pa peye ankenn taks. Ki taks nou peye? Manti. E la k gen taks. E Sendomeng ki gen taks. La menm yon ti lak yo met devan w la yo di w 150 dola pou lak la. Menm la ou lakay ou, yo di w w ap peye 200 dola, 300 dola pa mwa pou sekirite. La nan kote w ye a la, nan Miami an la. Yo di w peyi a gen sekirite. Enben w nan area la, yo di w 300 dola pou sekirite. Yo di w 200 dola pa mwa pou taye flè a pou ou. Nan zòn mwen ye la. Pou yo taye flè a pou ou, e bay. Gabe di yo di w swa 200 oubyen 150, m pa konn konbyen kòb yo mete pou yo vin pran fatra pou ou. Ki taks ou peye Ayiti? Ki taks ou peye Ayiti? Donk, mwen m ap fè moral pou nou. M ap fè lamoral pou nou. Moi, je propose que le président, si vous avez des choses à demander au président colombien, fè li nan dimansyon moun. Pa vin parèt la, vin pran pòz bagay nou fè gwo nèg, fè kaka, fè sesi nan vil la. Wè 3 jou madanm nan mande, majistra a mande pou fèmen lekòl la. Se yon prensip de sekirite li ye. Men menm mwen te ri premye fwa. Et le délégué m'a appelé. Pierre Michel Lafontant m'a appelé pour me dire voilà pourquoi. Parce que c'est un ami et se mwen ki met delege a an 2 fwa, kounye a e pa mwen. Paske kounye a m pa sou pouvwa m ankò, je suis, m son entrepreneur, m pa nan politik ankò. E, alò, e pa ke m pa nan politik ankò, m pa sou pouvwa ankò. M pa sou pouvwa ankò. Donk, le délégué m'a appelé pour m'expliquer. Mais j'ai compris. Parce que je suis un homme d'État. J'ai compris que peyi a se yon peyi tèt anba. Se peyi a se yon peyi tèt anba. Pa gen prezidan ladan l, gen 9 nèg ki di e prezidan yo ye. 9 nèg sa, youn ladan yo avèk fanm nan, 8 nèg, yon fanm. Bon, jan m wè fanm nan abiye, m pa konn si li pa gason tou. Ò, kounye a bagay yo melanje, ou pa konnen. Li gen dwa gason wi. E, ou bay blag tou wi. Donk, ou gen 9 moun ki dwe prezidan yo. Youn ladan yo, ba yo 200, ba yo 300, ba yo 500 mil dola la, di yo desann, desann, Matisan, fè yo al Dèlma 2, nan tout zòn de non-dwa yo, yo pa pwale. Yo pa pwale. Yo pa pwale epi yo prezidan. Prezidan konn kouri pou bandi? Prezidan konn kouri pou, chèf konn kouri pou bandi? Non monchè. Chèf pa ka kouri, chèf pa ka kouri pou bandi. Chèf pa ka kouri pou bandi. Ou konprann? Antouka, m te vle pase fè yon ti tan sou Jakmèl la e swete ke bagay sa a pase byen. E yo reyabilite rue du Commerce nèt, byen fèt. E yo kòmanse travay nan ansyèn prizon sa, mwen di nou, Patrick Durandus, ki te nan ISPAN, te met yon pankart pou l di ke, m te di l non, la sonje m te di l sa. La sonje aswè a tou, m di l se yon malpwòpte, kounye a, si l pa malpwòpte, se pou l di se Leta. Se Leta. Paske ou pa ka met yon pankart ou di nan 6 mwa, nan 1 an, pwojè sa ap fini, epi nous sommes, nous avons aujourd'hui, mwen di w m kite meri a an 2011, nous sommes aujourd'hui en 2025, nous avons 14 ans plus tard, m vin di w nèg ki nan ISPAN, ki nan ISPAN toujou, ou se yon kaka. E sa m vin di w wi. M di w pa fè ti kwè men menm. Se pwoblèm sa petèt gen de nèg ki gen avè mwen. E ki gen avè mwen. M kapab gen de moun ki di m, pa egzanp, gen Win François ki se zanmi mwen ki di m, oh, w di twòp betiz. Men gen de lè w di betiz lan, ou pa menm wè lè w di li. Paske se de reyaksyon natirèl ke w genyen lè w renmen lakay ou. Se de reyaksyon natirèl ou genyen. Paske men mwen di nou deja. Mwen envesti tout bagay mwen Jakmèl. Dènyèman m ap gade Lanmò 100 jou ki etale lajan ke l vòlè. Men Lanmò 100 jou se yon chofè taksi l te ye. Se moto l t ap kondwi. Ni Jeff Canaan tou. Jeff Canaan di l menm li menm. Jeff Canaan di l menm. Nèg sa yo vòlè peyi a, vòlè sosyete a, e vòlè moun, fè met moun an fayit pou yo rich. Men yo pa janm imajine ke gon lè k ap rive, Lajan pa lajan, ou pap ka jwi l. Ou pap ka jwi l menm jan men menm ki te kite lekòl lè m vin fè segond, m pran kamyon mwen, jodi a m rive kote m rive a m pa ka jwi kòb mwen. M pa ka jwi l paske quelle est la valeur d'un Haïtien aujourd'hui? On n'a pas de valeur. Regarde, gade pou wè granmoun fi yo pran an. Podyab malerèz la, ou tande vwa nèg la, se yon jenn gason, se yon malandren, malandren pye sal, nèg ki pa t al lekòl. En paske men m di nou sa wi. Men lè m ap di nou, m fè segond lan, m pa di nèg al fè segond non, men m se yon pitit yon gran nèg. M gen chwa. M gen chwa. M chwazi al fè biznis. Paske biznis nan san m. Men lè pitit malerèz ou ye, lekòl pou ale. E pa al vòlè afè moun, lage, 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 ki jan yo rele bagay sa, sou pye madanm nan. Se pa sa, e pa al vòlè, swa, sou, tout tan madanm nan te fè l t ap travay la. M kwè nou tout wè l sou Facebook la. Nou tout wè l sou TikTok la. Wè madanm nan kanpe devan de vwayou. Ou tande vwa yo. Lè w nèg ke yon moun ki vin, ki gen 70 an, mari l kokobe sou yon chèz. Moun yo gen 70 an. Epi kounye a moun yo fin travay. Epi yon malandren parèt 23 zan, 24 an, li di w al pran kòb ba li. Ou te travay? Kolangèt manman nou. E sa menm mwen di nou wi. E sa menm mwen di nou. Paske lò malerèz la fin. Gade, gen de moun, medam e mesye, se mwen k pou di nou. Gen de moun k ap pase nan lari a la, nou konprann yo gen lajan wi. Yo pa yon goud nan bouda yo non. Sa m ap di w la m fini wi. Gen de moun la ki fè tout vi yo ap travay. Yo pa gen lajan non. Lò nonm te doktè, se a moun ou t ap travay, konbyen kòb ou fè? Si w pa t genyen yon selil, yon sòt de, ki jan yo rele bagay sa a, klinik pa w, pèsonèl, e ankò menm lè w gen klinik pa w pèsonèl, konbyen kòb yon doktè fè? Apa de gwo doktè nan Petyonvil yo, oubyen bon, m te gen yon doktè la, ke m te konn wè a pitit mwen, li kite peyi a. Li kite peyi a, youn nan pi gwo doktè zo, pye. Paske pitit fi mwen, pi gran pitit fi m nan, lè l te fèt, li fèt a yon pye konsa. Epi doktè a te di nou l ap ranje, li ba nou sa pou nou ba nou. Enben, dènyèman m al la, m al ka doktè a. M pa menm sonje, e lè m pa di, o dòk, misye antre a tout machin li. Misye antre a tout machin li sot Ayiti, yon Mercedes li te genyen. Misye antre a tout machin, youn nan pi gwo doktè nan Pòtoprens wi. Anfas, li te gen klinik li, m pa byen site non l, paske li pa pèmèt mwen sa. Anfas Marie Belliard wi. pou moun Petyonvil. Youn nan pi gwo doktè nan peyi a, wi. Yo eseye fè yon kidnapin, misye kite peyi a. Misye kite peyi a, misye rantre a tout machin li. Alò kounye a, vye jou mwen, m fin travay, yon malandren, swa l sot andeyò nèt, li debake nan Pòtoprens oubyen nan Jakmèl, li parèt, li parèt, epi l di mwen, tout fwi travay mwen yo, li di w, ba mwen, se pa sa l ap touye m. Bon, w mèt touye m, monchè. M pa ta renmen mouri, men w mèt touye m. Alò, si m fè 30 an sou yon kamyon, si m fè 40 an ap fè tèt mwen travay, ap achte an Chin, ap debake machandiz la, pran wout Jakmèl a kamyon, ap kondwi a 200 motosiklèt, tout ekip mwen dèyè m, n ap kondwi kamyon pou n sot Pòtoprens pou n ap pote moto Jakmèl, epi kounye a m fin reyisi, kounye a pou w di m ou sèl pran w pran, w di w pral touye m, ou pral touye m, pou m ba w tout kòb ke m te travay la, ou mèt touye m monchè. Ap difisil pou w pran m wi, m pa di w pap pran m non. M pa ka di w pa ka pran m. Men l ap difisil pou w pran m wi. E tande m te tande yo te pran yon gran nèg nan Pòtoprens. L ap difisil pou w pran m. M pa di w pa ka pran m non. M pa janm di yo pa ka pran m. Paske gen de taktik, teknik, yon nèg ka anplwaye pou l vin pran w, ou konprann, si l bezwen w. Men ap gen anpil ti bagay, anpil ti bagay ap fèt. M ka menm mouri menm. E ka kadav la w ale avè l. E ka kadav la w ale. Donk m ta swete ke nou fè bagay yo byen e m ta swete tou ke nou mande Kolonbyen yo, sitou Leslie Voltaire ki sipoze la, m ta swete ke nou mande nou fè yon sètèn koperasyon avè yo. Ay nèg sa yo gen kòb nan men yo, menm lè w wè ti peyi yo ye tou, yo pa ti peyi menm jan avè w. Yo 100 000 fwa pi gwo pase w ekonomikman. Donk, yo ka fè nenpòt ti bagay. Gade jan yo vin la. Tankou jan m di nou, si yo te ka fè yon pwochen prezidan resevwa Marigo, li t ap bon pou mwen. Yo t ap ranje wout Marigo a. Apre sa, si yo pran l, yo mete l Bèlans, li t ap ranje wout Bèlans lan pou mwen. Gade, m te mande Michel Martelly ranje wout la avèk Laurent, yo pa t okipe mwen. Jodi a, li t ap gon atou. Jodi a, m t ap ka pale anpil. Si jodi a Martelly te ban m wout Peredo a Ansapit. Oh, jodi a yon nèg t ap di Martelly sesi, Martelly sela, m t ap kanpe la pou m denonse epi pou m batay wi, ou konprann? E m t ap batay wi, èske w konprann sa m vle di w lan? Donk, e sou bagay sa a, Le prezidan kolonbyen ap pase sèlman 2 zèdtan. Lè m di 2 zèdtan, li ka fè plis. Men nòmalman, li p ap fè plis. Tout sa k ap fèt la, se prezidan k ap annik parèt, li fè yon ti mache nan vil la, l al kote Simon Bolivar te dòmi pandan plis ke 2 semèn, kote nou te ba l lajan, kote nou te ba l zam, e nou te ba l moun tou. Nou ba l manje tou, pou nèg yo te ka ale, paske se sou bato nèg yo te vini. Lè w pral Kolonbi, oubyen Venezuela, oubyen Ekwatè, si w sot Jakmèl, paske Kolonbi anfas nou. E sa k fè w wè kokayin tonbe tout tan. Kolonbi anfas Jakmèl. E ou wè kokayin tonbe tou, e Jeremi. Jeremi, paske e pwent lan. E pwent lan. Ou gen dwa, lontan, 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 nou te konn, lè sa a, m pa konn sa k te pase, si se lanmè a, m pa konnen. Lontan, gen nèg ki te konn ret sou tèt mòn anlè, epi y ap gade tèt Kolonbi ki byen laba. Donk, se, m pa konn si se yon bato yo te wè tou, men yo te toujou di nou sa lè n te piti. Donk, Kolonbi te toujou anfas nou, e nèg yo annik pran bato, yo al Kolonbi, e avèk materyèl ke Pétion Bolivar, Pétion te ba yo, e Alexandre Pétion te ba yo, e ki te resevwa Bolivar, e nèg yo gen anpil rekonesans. Se pou nou jwe avèk rekonesans nèg yo gen pou nou an, pou nou avanse, pou nou wè si n ta ka pran yon bagay nan men la Kolonbi. E le Venezuela osi, ki toujou ap ofri nou, ki te toujou fè de bagay avè nou, men il faut des choses plus concrètes. Fò nou gen de moun pi eklere. E, alò, pou m fini a sa, nou pase sou sa deja. Alò, sonje m te di nou nan yon emisyon konsa, jodi a e ri m ap ri. Sonje m te di nou nan yon emisyon konsa, yon samdi konsa, m te di nou, yon nèg ki te di m lanbè sesi, lanbè, m di lanbè pa fini. Se nou k pou fini lanbè. Se nou, lè pral gen eleksyon la, pou n anpeche yo pase. C'est un combat, Se sa k pral konba. Men si n konprann Lanbè fini, enben Lanbè se li ki te mete jij yo, e li ki te mete notè yo, e li ki te mete apantè yo, e li ki te mete tout moun ki nan direksyon jeneral yo ki fè dè chemen. Donk nèg sa yo poko ka fini. Jodi a Nenel Cassy tounen sou pouvwa l, youn nan moun ki gen plis pouvwa la. Ensi de swit. Tout lòt nèg ou t ap tande yo, ou pa tande Don Kato dènyèman? Pouvwa l ki tounen. Don Kato tounen sou pouvwa, men èske l ap ka gen eleksyon ankò? Se la pou n al bare yo. Se pou n aprann konn fè politik anndan peyi an. Fò n sispann joure sèlman sou Facebook. Joure sou Facebook pa itil gran choz. Se bare pou n al bare yo nan eleksyon. Ou pa wè jodi a yo rele m, yo mande m èske m vle met moun nan katèl Jakmèl la, m di non. Pati politik Edo Zenny nan depatman Sidès la, nou gen fòs pou n al nan eleksyon, pou senatè, pou depite, pou majistra, pou kazèk, pou azèk. Nou pwale, nou pwale nan eleksyon, nou pa bezwen moun. Nou pa bezwen moun pou n mete nan katèl. Kite Lanbè goumen pou l mete Joseph kisa Maxo Joseph ki pa t regle anyen lè l te mande m alepòk m te sou pouvwa Martelly mete l pou li kòm majistra ki pa ka regle anyen. Men kite yo. Bon larigè Lèlèn nan m pa Lèlèn Kona m pa twò rayi Lèlèn paske Lèlèn eklere. Lèlèn gen dwa pa gen diplòm, li pa gen sesi sela men lò moun nan eklere se yon diplòm wi li gen. Si Lèlèn te la chita la pou di pou di si l vin devan Edo l mande Edo 2 kamyon avèk 10 000 dola m p ap bay Lèlèn li pou vil la. Men si Maxo vin devan m, lè Maxo fè lanbè ba l kamyon. Ke Maxo fè Lanbè ba l kamyon, mete kamyon, pran TPTC, met gaz, ke Lanbè met kòb deyò pou l netwaye vil la pandan 1 an. Paske si w pa netwaye vil la, si w pa regle de koze, frè w ki pral nan eleksyon ap gen pwoblèm wi frè a. Ap gen anpil pwoblèm wi. Nou konprann tout djòb nou jwenn se kouri boure met moun. Degaje nou, men menm mwen di m pa bezwen. Men menm kòm kowòdonatè pati politik RPPD, mwen di m pa bezwen. De wo grade nan leta rele m, m di m pa bezwen djòb. M pral nan eleksyon. E m ap genyen sa pou m genyen, m pa ka genyen tout, men sa m ap genyen, m ap genyen yo. Lavale m ap genyen. M gen majistra, m gen depite nan Lavale, m ap genyen. Jakmèl m ap genyen. Gen anpil kote m ap genyen. Gran Gozye n ap chikin kò nou. Tyòt la vasiye. Paske nèg la vasiye. Men n ap jwenn lòt moun. N ap jwenn lòt moun. N ap jwenn moun. Kot de fè. Kot de fè nou gen kandida senatè nou. Doktè m p ap site non l, lè l ban m non l, site non l, m ap site non l. Paske pati politik RPPD a, twa ka moun k ap kandida sou li, se, ou ta sezi wè sa, se doktè, se agwonòm. Ou ta sezi wè sa. Nou gen 2 kandida deja pou senatè, pou depatman Sidès. Sa e 2 medsen. Twazyèm nan n ap vasiye, paske je ne suis plus candidat. M se yon gran nèg nan tèt mwen, m pa ka kandida ankò. M pa gen tan pou sa, m ap bay konsèy, m pa gen tan pou m kandida. M pa gen tan pou sa. M ta kandida la, m ta kandida si yo chanje konstitisyon an, ke Jerry Tardieu m'a appelé podyab, e prèske an pleurant, Jerry déçu e di se dènye bagay l ap fè pou peyi a, se konstitisyon. Konstitisyon sa l fin fè, li remèt li. Misye di l lave men l, di w pa ka lave men w. Li depi lè w te fèt kòmanse a m te di w sa. Ou potko ta pral pou depite m te di w sa, m di se nan matyaka w ap antre la. Depi w ap antre kòm senatè ou nan politik se nan matyaka. Nenpòt salopri ki ta ka siye machin ou kapab di w kolangèt manman w. E se sa manman m mouri, m kontan ke l pa wè m kandida ankò paske l te mande m sa sèlman, li te di m, li te di m Edo, fè sa pou mwen, pa kandida ankò, se poutèt sa m pa t kandida. Lè Joseph Lambert vin bò kote m, li mande m èske mwen m ap retounen kòm senatè, m di l non, senatè, ou mèt ale, se te pou ma maman. Tankou jan m di moun yo, si m ap kandida, se pou yo ta chanje konstitisyon peyi an. Se pou yo ta desantralize bidjè a. E pou, epi, se pou m di nou ke pa okipe n de mwen. Nèg mò konn ap di m kandida laprezidans, se pou l fè, se pou l fè tole. M gen dwa kandida laprezidans. Sa pa deranje, sa pa deranje ankenn moun. Nou gen dwa kandida a la prezidans. E si peyi a te bon. Si peyi a te bon. Si te gen de bagay ki t ap fèt anndan peyi a, m t ap kandida a la prezidans. Epi, sa k gen m pa kandida a la prezidans. M fèt Ayiti, tout sa yo. Lè w rive nan yon zòn, ou gade wè moun nan, ou gade wè moun nan pa gen menm dlo, m di w m mande yon ti gout dlo, pa gen dlo. Yo di w ti dlo yo gen la, y ap ba mwen, men fò yo ta bouyi l, ke dlo a pa bon, ke a sesi, sela. Men tande non, bon, sa w pral di moun sa? Sa w pral di moun sa? Ou pral di moun, ou pral vin pot dlo pou li? Tandiske w pa prezidan de la Repiblik? Ou pa prezidan de la Repiblik? Donk, ou pa prezidan de la Repiblik? Donk, kounye an la, sa w pral fè? M annik just pa bay, m pa janm fè, m pa janm di anyen. M pa janm di anyen. M just fè kanpay mwen. Epi m vin senatè de la Repiblik. Se nan kontèks sa a, yon nèg ta di m pou m tounen, m di w nèg, m p ap tounen kòm senatè. M di w alarigè, si ta genyen yon chanjman de konstitisyon, yo desantralize bidjè, alarigè yon nèg ta ka di w ap tounen majistra vil. Men lè sa a, lè sa a, fòk ou ta kapab vrèman deside. Se pa yon salopri ki ret nan Pòtoprens, yon ministè de lenteryè ki chita nan biwo li, epi pou ap rele l, pou l di kiyès sa a, yo di majistra Edo, li di a m p ap pran misye, voye misye ale. M pa ka jwenn yon majistra. E m sonje, m raple m sa, mwen di nou sa. Mwen di nou ke m sonje premye ane mwen kòm majistra Jakmèl. Lè m rive nan meri an, meri an dwe 60 mil dola ameriken. Epi m ap goumen, m pa jwenn kòb. Epi kounye a m rale kòb mwen pou m fè kanaval, m kwè. M kwè kanaval li te ye. M rale kòb mwen m met deyò, epi m pa konn done yo. M potko fin fò. Epi m di men, pran chèk sa a, men 2 milyon goud, apre kanaval, meri a remèt mwen li. Se pa konsa yo fè sa. Lè kou sipeyè dè kont vini, li di m pa gen bagay konsa, e kado w fè meri a kado. M di kòman e kado m fè meri a? Li di wi. Pa gen moun ki konnen anyen, ou kanpe w di w bay 1 milyon goud, kot kòb la? Kiyès li te bay? Devan kiyès? M pa di kwik, m pa di anyen, m manke fè kont a nèg la, ki vin zanmi m apre sa. M manke fè kont a nèg la, epi nèg la korije kaye mwen. E m tou konnen. Enben, ministè de lenteryè lè sa a, yo pa t vle ba nou kòb. E 50 mil dola yo te vle ba nou pou nou te fè fèt Jakmèl alepòk. Fèt Jakmèl, legliz katolik sèlman, nou te konn ba l 10 ou 15 mil dola. Nan 50 mil dola. E Izyal, ki te konn fè manje meyè, m pa konn si l fè manje meyè, e 20, 25 mil dola pou te ba li pou l te fè manje. Asenisman vil la, ou pa gen kòb lanmò ankò. Ou pa gen kòb lanmò ankò. Mentnan sa m fè? M travay kominote a. M travay vil mwen. Ane pwochèn, m envite tout, minis enteryè pa t vini, minis Delatour te la, ki minis kilti jodi a, ki te minis touris, anbasad amerikèn te la, anbasadè ameriken la, tout moun ki te, m te envite yo, tout vini, eksepte minis enteryè. Epi, o, Blondine, anfòm cheri? Pa tande w menm non. Pa tande w menm. E sa k rive? M monte bagay mwen, m pral pale, epi m di yo, lane dènyè, m te mande nou ti kòb pou nou te ba mwen, pou m te kapab fè kanaval, e fèt Jakmèl, nou pa t ba mwen, sèt ane, kenbe kòb nou an. M pa bezwen l. Ane sa a, m pa bezwen l. M pa bezwen kòb la. Mairie de Jacmel fè kòb li. M kanalize bagay la, mwen konstwi meri an, epi m fè fèt mwen san ministè de lenteryè pa ban m yon goud. Epi m di yo fuck you. Epi m di minis lan fuck you. Epi nan bagay la, m pa joure, m pa joure konsa non. Men mwen ba l ti pawòl li an bon fransè. An bon fransè. Konprann paske fransè yo vle w pale. Kounye a m p ap okipe moun. A Mayi sa y ap met ankò. M ap fè diskou m jan m vle. Donk, meri an, m fè sa pou m te fè. M fè sa pou m te fè. Epi m fè fèt mwen. That's it. Epi m pa pran kòb nan men ministè de lenteryè. M fè bagay mwen, pandan 3 zan, m fè 4 an kanaval Jakmèl. Tout se mwen k ap met kòb. Bon, nou prale nan pò, nan pò a, pò di Sid la. E sonje m di nou, Jakmèl resevwa prezidan an. Nou pa janm konn sa k ap tonbe. Anpil lajan depanse, m di nou sa. Anpil lajan depanse. E gouvènman an met kòb deyò. E men mwen kontan wè, kòm politisyen, kòm moun Jakmèl, m kontan wè gen kòb ke yo ka fè, yo ka fè de bagay si nou vle. Si nou vle, yo ka fè. M konnen ke yo pa ka bay kouran an. Paske m se yon biznismenn. M konnen yo pa ka bay kouran an nèt. Paske m konnen gaz monte. M konnen ti gabèl y ap ba nou la se yon gabèl. Depi l fini la, yo pral oblije monte, ogmante kouran. Yo pral oblije mete, si w te konn peye 300 dola, ou pral peye 600 dola. Men menm Edo Zenny, 5000 dola m toujou peye, 25 000 goud chak mwa. 25 ou 30 000 goud. M toujou peye lè yo te konn vin touche lakay mwen. M pa gen anyen non. M gen de twa klimatizè, yo fè m peye pou Edo Zenny, m peye. 25 000 goud, 30 000 goud. M peye pou sou katye lakay mwen, pou moun ki pa gen kòb, m peye, paske sa m gen lakay mwen pa gen, e de klimatizè m gen, e pa tout tan tout pase. Tout moun te konn dòmi nan yon sèl chanm. E nou gen yon gwo chanm, kay la gen dwa gen senk chanm, nou tout dòmi nan yon sèl chanm, paske se chanm sa ki gen, sa ou konnen m konnen yo. Donk m pa byen pale twòp sou afè vi prive mwen dirèkteman, ou konprann? Gen nèg k ap kopye w la, èske w konprann? Yo pa ka rantre lakay mwen non. Men, you never know, pa janm konnen, pa janm di non. Se prepare pou w prepare w. Donk, le port du Sud, alò, tankou jan m di nou, moun Jakmèl, mwen fini, m p ap tounen sou li ankò. Resevwa prezidan an, si nou gen de bagay pou nou di prezidan an, chèche wè a delege, chèche wè a majistra, pote plent nou, pote bagay nou. Pa egzanp, gen madi swa, madi swa, m kwè genyen yon manje, yon dine. Al nan dine a, m kwè ti chinwa ap la, ba l dòleyans pou l bay Kolonbyen an, prezidan Kolonbyen an. Si nou kapab pote doleyans nou bay prezidan kolonbyen an, nou gen dwa pote l. Sitou pou bandi ki te tiye prezidan an, ki tiye prezidan an, epi li jwenn de avoka k ap di moun yo e kouran yo te vin fè. M ta di kote, m ta di avoka a kote yo t ap met kouran an wi. Ayè, fòm dyòl li, m pa wè kò li. M pa konn si kò l, si l bon, si l pa bon, si l anfòm, si l pa anfòm. M ta renmen wè malandren nan. Èske w konprann? Pou pran yon djòb konsa, pou yon prezidan fin asasine, eta l asasine. Men moun sa yo pa gen moun tou. Prezidan pa t gen moun tou. Prezidan pa gen moun, tout moun al kache. Ti nonm li ap fè mizik, jan m te di nou an, m pa bezwen repete, e mizik l ap fè la, mizik sa e mizik moun ki fimen 3 tòn, 3 tòn kokayin, m pa konprann li menm, m pa fimen. Mizik, mizik, mizik ti Jovenel, ti bagay m pa konnen, kijan misye rele ankò a, se moun ki fimen 3 tòn kokayin, m pa fimen menm. M pa fimen donk m pa konprann mizik la. Ou mèt di m nèg sòt, m p ap konprann li, mizik la twò wo pou mwen, m pa konprann. M pa konprann li paske m pa fimen menm. M pa fimen, m pa konprann mizik la. Bon, antouka, tankou jan madanm mwen di, tout moun di, misye gen dwa pran yon chòk, paske misye te pwòch papa l, mwen konprann. Lè w pran yon chòk e grenn nan mouda w pou w mete, pou w ranmase karaktè w, epi pou w tounen Al Capone nan mouda yo. Pou w tounen Don nan mouda yo. Pou w tounen nèg Sisil yo. Pou w tounen nan mouda w. Kanpe Kanada kote w ye a, epi w ap telegide nèg nan mouda nèg. Epi chak semèn yon nèg tonbe. Dayè Ayiti se yon peyi terib kounye a yo touye m jodi a, yo pral di w swa e nan kokayin, oubyen yo pral di w se yon kòb Martelly ki te nan men m, oubyen yo pral di se yon dwòg mwen te fè, oubyen yo pral di w se yon fanm. Lè yo pa jwenn anyen, yo pral di w se yon fanm. Men pap ka di m masisi. Paske m toujou di nou sa. Si m te masisi, Jakmèl m t ap met Jakmèl tèt anba, epi w t ap jwenn bouda twa ka jenn gason konsa devan Edozeny. A m di nou. N ap fini pou n di sou Jakmèl la, Edozeny, RPPD nou pa bezwen moun nan meri Jakmèl. Nous avons ce pouvoir de gagner les élections. Nous allons gagner les élections dans le département du.